Mari l te tonbe nan vagabondaj. Epi li te vin pran nan yon fetich. Kote ke vajen l te gate. Li pa t ka di pèsonn sa. Mesye abandone l nan kay la. Li wont pou l tounen kot manman l. Paske odè a te dwòl. Bondye beni w legliz. Lè l bouke mache lopital, li pran anpil medikaman, li pran anpil antibyotik, men sa pa t anpeche ke de jou an jou, de jou an jou, lè l touche pati ki gate a, lè l ta di l ap fè ijyèn nan kò l, se wè l wè l ap retire mòso jete. Bondye beni w legliz. Epi odè a te dwòl. Malgre l mete anpil lenj, li mete gwo pafen, sa pa t anpeche ke lè l kote moun ye, tout moun ap gade e l konnen ke se li k santi. Bondye beni w legliz la. Epi dam sa leve yon jou, li pa wè sa pou l fè. Li t al abandone l nan yon lye de priyè. Lè l rive nan lye de priyè a, l al yon ti kote apa. Li pa ret nan mitan moun, paske li menm, li pa ka sipòte kò l. E l te a yon twal li t ap pouse mouch. Bondye beni w legliz. Se yon ka ki enposib. Sa Bondye mete nan fi a, pa l la te sòti pa mòso. Epi l kouche, l di Bondye, èske w ap kite m mouri? Priye l t ap fè, l ap di Bondye, m konnen m deja mouri, paske nan sa m ye a pa gen reparasyon ankò, ka m nan se yon ka enposib. L ap planifye l, l ap di Bondye, tanpri fè m gras pou nanm mwen sove. E se youn nan rezon ki te mennen l nan lye de priyè sa a. Jou sa a, li t al planifye vi l pou nanm ni ka sove. Men piske Bondye n ap sèvi a se yon Bondye enposib posib, li di l pap kite fi a mouri, men l ap geri l pou glwa non l. Amèn legliz. E pandan fi a kouche, l ap priye, l kouche, li abandone kò l sou yon bout katon, l ap pouse mouch.